Bous mwen tonbe. Mesye, nou pa yon bous atè a la, mwen menm. Sa misye ap di la a menm? Sa bous misye ap pale la menm? Ou wè kòmsi nou se pa nèg kòmsi ka ranmase bagay atè menm? Sa nèg la mennen nan lari la, pa rakonte m kesyon konsa tande menm. Mwen pa gen pwoblèm mesye. Yon sèvis m te mande nou mesye. Oh, sa k pase? Ou pa apèsi yon bous mwen tonbe atè non menm. Tan m rive lòt bò a la menm, m ap tate. Non baz, m pa konnen non menm, m pa wè bous nan mi sa. Pase m talè a, sèlman 2 nèg m wè k sot pase la, menm m wè yo bese yo pran bagay, men m pa wè kisa yo pran non. Anben ban m fè yon ti avanse. Anben oke menm, anben gade pou wè, m pa konnen menm. Ye. Kèt menn. Sa k la? M jwenn bous sa wi menn. M pa jwenn kòb m te gen ladan l menm. Oh, si w pa jwenn e nèg yo k pran l non. E sa nèg yo ap mache fè? Mache ranmase bous moun atè. N ap prepare yon plan pou yo tande. Anben oke. Pa gen pwoblèm. Kòm m ap fè yon lè a m ap tou rive. Sa la baz. Nou prepare yon plan ladan yo la. M plen twalèt pou yo la baz. Paske abitid nèg. A monchè, monchè pa radòt konsa monchè. Ou wè sa la? M ap pran manti baz. M ap mete l la. Paske m konn abitid yo, mache pran bagay, m ap mache. Men si m te ka jwenn yon lòt bous ankò baz, men l t ap itil wi, kòb a wè a te itil anpil baz. Si l itil men, m pa gen anyen non men. Men, kanpe la. Ou wè bous a mwen a ou k te pran l? Ou wè bous sa? E mwen k ap pran l. Non. Se sa m di w la? E patnè m ou ye. Si l gen 500, n ap pran egal ego. M ap ba w 100, m ap pran 400. Monchè, avan yo te pou jodi a jou pa m. Mwen k ap pran l. Non, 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 Wè men. Se. Sa mwen a misye a men. Men, men ni, ou byen fèt, mwen pran nan kaka kounya. M ap fawouche m. Wè, wouch men. Kaka mesye, misye ban m yon kalòt men. Pa ti kalòt misye W ap pale de kaka, men kaka bon machwè w men. Kaka bon machwè w, kaka bon machwè w. Men kaka bon machwè w. Woy!